Ok guys, sipozon ke ou se yon ajan ki Ayiti, ou bezwen konnen kòman pou fè transfè. Men kijan w ap fè l. Yn fwa ke ou antre nan aplikasyon an, ok, w ap tonbe sou pwofil ou, ki se la, pwofil ajan Ayiti, ok. La, w ap gade konbyen kòb mwen te peye w deja. Sa vle di, ou konnen, se ou k fè transfè w avèk kòb pa w. Annapre, konpayi a rebouse w lajan pa w lan a benefis sou li. Ok? Se la w ap jwenn tout peyman ke m te fè, ke konpayi an te fè pou ou deja. Alò, sorry si m di m peye w, paske ou konnen se mwen menm ki PDG biznis lan. La, se la pou gade pwofil ou, ay sa w. Ok? La, se lè w pral antre nan transfè disponib pou wè ki transfè w kapab fè. Se la tout transfè disponib yo ye. Sa vle di transfè ki an atant. Si w ap swiv, li di an atant. Sa vle di se moun etranje ki voye transfè yo sou app la konsa, y ap tann moun Ayiti pou fè transfè yo pou yo. Ok? E moun Ayiti sa, se ou menm. Anfèt, dizon ke ou fè transfè sa. Ok? Ou vle fè transfè sa, ou gen kòb sou sim MonCash ou, oubyen sim NatCash ou. Kòm transfè sa se yon transfè NatCash. Dizon ke ou gen kòb sou sim NatCash ou, ou gen fon, w ap klike nan asepte. Transfè sa k te la, an atant lan, li etire kò l an atant, kounye a li antre nan paj kote w ap fè transfè a. Li ba ou 30 minit pou fè transfè sa. Si nan 30 minit ou pa gentan fè transfè a, transfè sa ap retounen al jwenn yon lòt ajan pou lòt ajan fè l. E menm jan tou, si w ta fè transfè a, epi Digis e Natcom poko voye mesaj lan, konfimasyon an ba ou, ou ka gentan kontakte e sa sou gwoup lan. Ou ka gentan kontakte administrasyon, e m fè yon transfè wi, menm si w wè tan ap kouri, si tan fini, piga lòt ajan fè l, paske m gentan fè l deja, se Natcom ki poko voye repons ban mwen, oubyen poko voye fich ban mwen. Men sipozon ke w fè transfè a nan sou sim ou, epi ou klike la pou asepte, kounye a ou pral asepte, ou pral mete prèv transfè a la. Swiv wi. Ok. W ap klike la pou al dèyè fich la. Ok. Si toutfwa ou te fè foto, ou te fin fè transfè avèk yon lòt telefòn, w ap just klike la pou fè foto ekran lòt telefòn nan. Men si fich la sou telef, deja sou galri telefòn ou, w ap just klike sou imaj la. Nan ka pa m nan, m klike sou imaj sa, epi m klike la. Epi m konfime. Konfime e konplete. Ok, wè la, li gentan konplete. Ki vle di, mwen gentan fè transfè a, mwen voye l bay ajan aletranje a pou ajan aletranje a wè ke m te fè l. Epi se konsa, w ap kapab wè konbyen kòb ou voye an tou la. E la w ap kapab wè benefis ke w fè. Epi si toutfwa kòmsi w te gen 50 000 goud sou telefòn ou, travay pou 50 000 goud lan. Ok, 50 000 goud lan ap parèt la. Benefis Big Cash ap peye w lan ap parèt la. Epi kounye a w ap klike la pou di Big Cash peye m. Pou, sa vle di pou l rebouse w kòb transfè w te fè a. Pa bliye, se avèk pwòp kòb pa w ou fè transfè a. Lè w fin fè kòb la, fè transfè avèk pwòp kòb pa w, Big Cash ap remèt ou lajan w lan, plis l ap mete benefis sou li. E pa bliye, gon benefis aj e Natcash avèk Digicel ba ou, sa yo ap rete pou ou, Big Cash pa bezwen wè nan sa, ok. E sesi gen moun ki vrèman kreyatif. M konnen ki pap pè fè sa. Nou gen majorite moun nou gen se moun serye, men gen moun w ap jwenn k al dèyè vye foto fich, de seri vye paj, vye foto, kòmsi y al falsifye yon fich pou yo voye pou yo montre ke yo te fè transfè a. Ou wè lè w fè sa, sa pap pase. Paske kliyan jwenn yon mesaj ke transfè a fèt, e ajan ki aletranje an gade prèv transfè a. Li gade èske transfè sa fèt, e l gen kontak ansanm avèk kliyan pou l mande kliyan èske w jwenn transfè a avan l libere l. E toutotan ke li pa klike sou ti bouton vè ki di wi transfè sa reyalize, kòb lan pap vin jwenn ou. E lè sa a n ap ka gen tan pou nou antre nan yon pwosesis pou nou konnen kisa k te pase. Sa vle di pa fè fwod. Anfèt, sa se Big Cash Transfer a. Sipozon ke ou fin asepte yon transfè pou w al fè l. Lè w al fè l sou telefòn MonCash oubyen NatCash ou, nimewo a pa bon oubyen l pa elaji, elatriye. Ebyen oke, de mèm ou ap toujou fè foto sa MonCash oubyen NatCash voye di w lan. W ap klike nan refize. La a yo pral mande w yon rezon. Sa vle di w ap mete rezon. An nou di sim sa pa an fonksyon pou resevwa lajan. Vwala. Nou mete yon ti je ladan l, kòmsi yon fason pou, sa vle di, e mesaj sa pral jwenn ajan ki aletranje a. Kounye a li menm, sa l pral fè, kòb ajan aletranje a ap retounen sou kont li. Kòb sa li menm, li p ap vini pou ou kounye a, paske transfè a pa fèt. Ok? Ok, sim sa pa an fonksyon pou resevwa lajan. Epi w ap klike nan refize. Wè l? Baw! Ou wè la, kòb sa pa vin sou kont ou paske transfè a pa fèt. E lajan retounen sou kont moun aletranje a e l notifye ke transfè a pa fèt paske kont sa pa ka pran kòb. Aya.